E pou m byen di w cheri, se kòmsi m santi de jou an jou ou vin pi bèl. E sa ban m angouman pou m gade w a chak fwa m wè w kanpe bò kote m. Ou vrèman bèl cheri. Waw, m santi m da. Waw, cheri retounen ankò. Mezanmi! Bebe! Cheri, m pa ba w manti. Jan m wè l la, si se konsa l gou tou. Waw, waw, waw. Cheri, fon ti vire m wè w. Waw! Ban m di w ti pawòl. Èske w toujou renmen m menm jan w te renmen m depi lontan? Vrèman? Si w renmen m vre, m ta renmen w pwouve m sa, wi. Bon bebe, chak jou nou la. Cheri, pwouve m sa. Pwouve m sa, cheri. E, bon, bon, wè. M pa nan pale anpil. Ou konnen Joe Biden gon sipriz li bay la? Ou konn sa? Kisa w pa konnen an? Cheri, pa twò lontan m pral aplike pou ou wi. Kòs sa w pa ka fè a? Yon ti bo pou fè pou mwen cheri. Ah bebe, bon chak jou nou la, nou la, nou la. E pa chak jou m fè bo pou ou? Cheri, fon ti bo pou mwen. Ah bebe. Cheri, chak m mande w pou fè yon bagay pou bòs Leyiba, ou toujou pa vle. Poukisa? Ah bebe. Fon ti bo pou mwen cheri. Ey, ma, ma, ma. Jesus! Jesus! Yo, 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 poze w hold dog mwen, poze w hold dog mwen. Sa k pase misye? Ou moun fou? Ou apèn vin nan zòn nan hold dog mwen. Èske w rekonèt misye? M pa rekonèt li, cheri. Wè, je chèch. Je w pa mouye menm non. Je w pa mouye menm. Sa w te panse? Talè m pa fout ou yon kout wòch nan tèt, nan plas misye. Ou pran pòz, ou pran pòz ou sezi. Ou apèn vin nan yon zòn, se madanm moun ou vini pou pran. M rekonèt ou mesye. Je w chèch anpil wi, Malaïka. Se pa ou menm, tann dat m ap koze ansanm avèk ou. Kounya, se nèg sa k fèk vin nan zòn nan ou vini pou pran. E mwen menm kòmsi m pa ka gen madanm tou mwen menm nan. Mèt la, mèt la, ou pa bezwen ban m kout wòch. Yo, m ap kase dan w wi frè m, m ap kase dan w wi frè m. M ap kase dan w wi frè m. Ann ale. E, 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 wè lè m ap koze avè w kounya, tou di m nou renmen. Tou di m nou renmen. Dat m ap koze avè w, ou pran pòz nan zòn nan, ou pa renmen m. E mwen e pa gason m ye tou. Se mwen Neyma. Depi pwason m resi pran nan nas. Bon, ann se, kòman nèg sa rive la avèk de wòch sa yo la? Wè, wè manmzèl? Se pa yon bon fanm ditou, ditou. Ok, wè, sa se yon egzanp. Se yon egzanp li ye. Depi yon nèg ou fèk vini nan zòn yon moun ou poko konn kijan fanm lan ye, pa rive sou li ou ka mouri mal. Wè, egzanp sa a, li trase pou tout jèn gason k ap mache, ki pa konn ki kote y ap lage kò yo. Epa epa wè wè m ou pa konnen. Ou wè m ou pa konnen. Yo, sa ki la menn? Oh! Monchè, kòmandan. Lage tifi a nan kòlèt. Talè, kiyès ki chèf zòn nan? Talè, talè, kòmandan. E mwen k chèf zòn nan, sa ki. Talè, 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 talè. M konnen se nou k chèf zòn nan byen se vre. Men si gon dezòd k ap pase nan zòn nan, fò nou wè l. Ki dezòd li ye la? M p ap dakò mwen menm ki pa lidè zòn nan, pou m dakò pou yon nèg ap soti lòt zòn pou l vin pran fanm nèg nan zòn nan. Jesus is Lord! E ou te pran fanm lan? Wi kòmandan, mande si m renmen l kòmandan, mande l. Ou fout lasèk kòmandan. Kòman m fè m di w. Ki an lasèk la? Ok kòmandan. Ajenou. Ajenou. Kòmandan. Ajenou. Kòmandan talè. Manman poul sa k dèyè a. Kounya menm. Konbyen pitit li genyen? M pa konn konbyen pitit li gen. Men sèlman m ap koze avè l, li di m santi zèb, m santi raje. Tandiske lòt. Ou wè m santi. Li santi raje a vre. Ah ok. Kòmandan m pa gen pwoblèm si m santi raje vre. Manman poul sa k dèyè a m ap koze avè l depi syèk tan, li pa janm reponn mwen. E tandiske kòmandan nan zòn nan se li m wè pou m renmen. Pou m fè ti afè nou bay, dekwa ke lè nou rive pou nou fè ti la, ti limdyemè, limdyemèl nou nan bay, nan otèl la. Epi pou l pa renmen w la fi, sa w al fè pou l pa renmen w? Epi kote w ta pral avè l la? Anbyen kòmandan, w ap ban m al avè l pou n al fè yon maryaj kidnaping.